Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan lè n ap gad ti videyo sa. Se frè nou, zanmi nou, frè Ovens Mesaje a. M espere ke nou anfòm. Sa fè kèk jou m pa lage okenn videyo sou chanèl la, guys. E jan m te di nou an, m gen pou m lage videyo sou aktyalite mizikal e sosyal, kiltirèl, tout aktivite k ap pase. So, gen anpil moun ki te ekri m sou Instagram ki te di m, apa w pa di anyen pou sa k ap pase konsènan frè Gab, Fantom. M di, monchè, gen de sijè ki vrèman sansib, m pa anvi pale ladan yo, malgre se sijè sa yo ta ka rale moun sou chanèl la, paske moun bezwen tande. Lè yon ka grav, se lè sa moun bezwen tande lòt moun vin pale de li. Konprann? Kounye a ankò, men Wendyy lage yè, anpil moun ap ekri m, di m sa k ap pase la bagay ou chanèl la ou pa lage okenn videyo sou sa k ap pase yo vre menn. M di monchè wè pandansetan m di nou sa, m pè pale de aktivite sansib wi. Ou konprann sa m di w nan, piske e gen de moun se yo yo chwazi, se yo itilize, ou konprann, ou konprann, ki vrèman enpòtan. M pa blame moun sa yo, piske se sa k ap pase yo, se aktivite sa yo pou rale moun sou chanèl ou a. E zen, ou konprann, mwen menm m pa vin fè zen, ou konprann, m pa sou zen, ou konprann, e lè chanèl la ka grandi, l ap grandi, m pa sou zen. Pou m onèt ansanm avè nou guys, m pa sou zen. E si m pale de yon bagay, m pa sou zen. Bon, kòm moun te mande m pou m bay konsèy kanmenm, pou m di de mo sou zafè frè Gab a Fantom, zafè Wendyy ki frape HMI, ki frape blogè, ki frape medya. So, bon, mezanmi, pou zafè frè Gab a Fantom nan, nou pral brèf. Bon, sa se frè Gab ki konnen, piske li menm li gen karyè l, li gen vi espirityèl li, e li gen nanm ni pou l sove. So, anpil moun k ap pale, di nan, e poukisa misye pral frape atis. M panse pou mwen menm, e si frè Gab se yon kretyen, li ta sipoze pote mesaj pou atis sa yo ki deyò a. Li ka toujou fè mizik ansanm avè yo tou, men mizik sa yo p ap deranje legliz la, jan m toujou di moun. Men, al frape yon atis ki deyò san l pa gen anyen ansanm avè ou, sa pa zafè kretyen. Ou konprann? Sa pa zafè kretyen, piske ou ta sipoze la pou ede ak atis sa yo, ou ta sipoze la pou ba yo konsèy, ou ta sipoze la pou kolabore ansanm avè yo san w pa deranje legliz la, pale ansanm avè yo, e toujou, toujou ap ede yo a vin jwenn Kris, a kite kote yo ye a. Menm si se yon bagay ki pa fasil, fò m di nou sa, piske yon atis ki gentan ap fè gwo tèt kòb nan yon game, nan HMI, yon moun tankou Rutshelle Guillaume ki gentan ap fè pil kòb, yon moun tankou Medjy ki gentan ap fè pil kòb, yon moun tankou Trouble Boy ki gentan ap fè pil kòb a mizik deyò, mizik monden, jan nou vle rele l la, ki pa yon atis kretyen. Kounye a la ou vle l vin antre nan mond kretyen an oubyen gospel music, nan mond gospel a. E moun sa yo, pou mwen menm, se Bondye t pou pran yo. Se Bondye t pou pase men pran yo, fè yo vin fè zafè Bondye. Men, e nou pa gen ase ponyèt. Nou pa gen ase mo vre. Nou pa gen ase fòs pou nou konvenk moun sa yo. Nou pa ka konvenk moun sa yo. Ok? Nou pa gen ase ponyèt vre pou nou konvenk moun sa yo, piske y ap fè lajan. Fòk yo wè kote n ap rale yo vini an, yo pral vin fè lajan tou. So, ann pa bay tèt nou manti. Ou panse mwen menm, vye ti mwen menm pral rale Rutshelle vin legliz? Non. Pito m priye pou Bondye pran Rutshelle tounen legliz. Pito m priye pou Bondye fè Wendyy vin legliz. M pa ka pral vin pran pòz di m pral fè Rutshelle vin legliz, etandiske li pral vin nan yon legliz. Kòmanse, menm si l lage yon albòm la, lajan l t ap fè a mizik lè l te deyò a, li p ap fè lajan sa yo a mizik gospel. Ou konprann? Oubyen gospel music, jan nou vle di l. E so, ann pa bay tèt nou manti. Bon, mwen menm, jan m gentan di nou sa deja, pou zafè frè Gab a Fantom nan. So, e frè Gab ki pral konnen, e si, bon, si l pral pale de atis, li p ap derespekte atis, l ap pot mesaj pou yo. Kòm pwojè yo poko sòti, Nou pa ka gentan jije frè a, di li pral an, l ap frape atis, li pral an diss yon bann atis, fawouche, jan nou vle di l la, fawouche Fantom. Men, jan bagay la ye la, ti sa k lage a, Fantom wè se fawouch, fawouch li ye, Fantom wè se diss misye ap diss li, Fantom gentan kraze, kraze rak sou rezo a. Bon, mezanmi, mwen menm m ap mande lapè, piske mwen wè Fantom te konn ap bay misye respè a deja. Mwen menm m bay misye respè a deja. Mwen menm m fè yon omaj a frè Gab, si nou pa t konn sa. M fè yon omaj deja. M fè yon omaj a frè Gab, but milye evanjelik la tèlman egoyis. E sa k anlè yo wè sèlman tèt pa yo, yo pouse yo prale pi devan sèlman, yo pa wè lòt k ap vini. So, frè Gab pa t pataje l, frè Gab te wè l, li te tande l, konprann? M ap salye e beatmaker ki te fè beat sa a. Deddy Steel, ki se yon gwo bout, yon gwo bout beatmaker k ap viv Okap. So, mwen menm m fè omaj deja, omaj a frè Gab deja, frè Gab pa pataje l. So, pa gen love. But, brèf, sa yo pa enpòtan. Men, m ta chwazi diss li, non. M pa chwazi diss li paske sa pa pral itil mwen anyen. Mwen konnen milye a se yon milye k pa renmen ankouraje atis, ki egoyis, se yon milye ki jalou tou. So, an nou fè, an nou wè, an nou wè nanm nou a sove, an nou wè, an nou frape plis. E se pa paske on moun, ou pa ka ap tann on moun tou pou mouri lè sa ou pral pale li lè sa. Bon, si misye nan milye a, se misye ki anlè nan milye a, ki nan tèt milye evanjelik la. Konprann? Si w fè omaj a misye, se pa lè l ale. Epi pou, kòm on kretyen, pou kenbe pwojè a nan men w, pou vin anba pwojè a, pou vin di glwa a Dye, tout sa yo gade, pa gen lanmou vre. Milye evanjelik la pa gen lanmou vre. Epi zafè Wendyy ki frape medya, k ap di medya 1000 goud, frape rap, gen blogè ki fache, gen atis ki fache. Mezanmi, e pa t premye fwa nou te tande lirik sa yo. E pa premye fwa nou te tande pawòl sa yo nan bouch Wendyy. So, e pa kounye a moun ap vin fè yo fè tole. Konprann? Moun yo, kounye a la, depi w monte sou yon chanèl, se zafè Wendyy an w wè. E wè misye bezwen medya, misye pa bezwen medya, bon. Medya yo tou ba l love la, otomatik. Medya yo tou gaye l, mizik li sou paj medya. Yon bann medya ap pale nèg la mal, epi n ap itilize mizik li pou nou vann tèt nou, pou nou pouse. Blogè, tout ap pale nèg la mal nan moman an la pou jan misye pase. Aprè m di nou yon bagay. Dèfwa nou panse atis la vrèman serye, se lyrics yo ye, antanke yon moun. Ann pran egzanp, misye ap pale de madanm moun, bagay. Ou ka wè Wendyy la byen poze la, tou pè wi. Tou pè wi. Ki bagay madanm moun vre? Podyab Wendyy. Ap di w madanm ou, li nan kò madanm ou, sesi sela bagay. Ou ka wè malere a byen poze la, an Frans li la bagay, li pa wè moun, lè l jwenn yon vye kraze, l pran l konsa konsa. Epi kounye a la, ou panse misye pral nan madanm moun vre, akoz, alèd, epi gwo koze te pase l, hein? Li te nan gwo cho dènyèman, ou panse misye pral nan madanm moun konsa konsa, non. Se lyrics yo ye, pa gentan al pran pawòl misye ap di nan mizik yo vrèman serye, pa pran yo pèsonèl, piske se lyrics yo ye, se yo k pou fè buzz, se yo menm ki pou fè moun vin tande mizik lan, vin gad videyo a. So, mezanmi, e blogè, medya, manm medyatik, nou pa bezwen fache pou bagay sa yo, piske nou te deja konn kijan Wendyy ye, e pa kounye a Wendyy ap fè jan de mizik sa yo, ok? So, mwen menm, se konsèy sa m genyen, nou pa bezwen fache kont misye, konprann, pou nou pa renmen atis la ankò, pou nou di misye derespektan. Non, tout sa yo lyrics yo ye. E lòt bagay ankò, w ap wè misye ap fè pil kalanbou, pil kalanbou, se jis, gen de kalanbou misye ap fè majinalman, majimalman, e vajinalman. So, sa vle di, tout bagay sa yo, se pou choke moun k ap tande yo, pral fè lòt moun vin tande, konprann? So, sa vle di, misye pa yon move moun, moun ki gentan ap di nèg la ap derespekte, misye pa yon move moun, m konn moun ki konn Wendyy pèsonèlman. Ok, misye se yon bon nèg li ye. So, sa vle di nèg la ap itilize de mo pou rale moun, pou choke moun, pou fè buzz, pou fè tole. But pa gentan lapide nèg la di misye ap derespekte blogè, medya, derespekte atis. Yeah, so, e pa sèlman mal la pou nou wè, wè talan atis lan tou. Mezanmi, m pral koupe videyo a. Wè talan atis lan. E bon retablisman a Wendyy e bon siksè avan tou, misye gen albòm li ki pral sòti. Ok. E kenbe la, e m espere yon lè Bondye a vin fè misye chante pou Bondye. Ou konprann sa m di nou? Vin fè misye vin legliz. Piske misye legliz, li ta bezwen sove nanm li. E pa lè yon bagay pase pou kouri vin legliz. Men, jan m di nou an, se priye pou moun priye pou Bondye fè l vin. Nou menm nou pa gen fòs ase. Nou pa gen fòs. Ay menm pastè, nou mèt pastè, se pastè entèl, pastè sesi, pastè sela. Anyen pastè t ka fè Wendyy vin legliz. Se Bondye t ka pran misye vin legliz. Tout atis ou wè deyò a. E Bondye, pito nou priye pou Bondye fè atis sa yo vin fè mizik pou Bondye, vin chante pou Bondye. Pa vin pran pòz nou kapab nou menm. Non, nou pa kapab. Pa gen nou youn ki kapab. Apre sa, mezanmi, antant, e n ap mande lapè antre Fantom avèk frè Gab. Ou konprann sa m di nou an. M espere se pa 10. Sa m espere tou, m espere se pa fawouche frè Gab vin fawouche moun. E li plis pote mesaj pou atis ki deyò a. Piske sa se pa dwa w pou vin fawouche atis. Si w kretyen, ou pa ka vin fawouche atis. Mwen menm, fò m di nou sa, mwen menm si m pa t rete nan liy kretyen an, lè m te fè omaj a misye a, misye pa t pataje, li vin anba mizik lan, li di gloire à Dieu. M ta frape misye, bon m fò. M ta frape misye, bon m kretyen, m pa ka pral tan akoz de nèg la, konprann, ki rete yon bagay ki pou li, yo fè pou li, jis pou pa kite moun wè w, li pa pataje l. M ta frape frè Gab. Oh, bon m fò tou. Bon m fò. Bon gen plim, gen bit. Donn bit la, m ta frape misye. Gen plim. Gen studio, sus bit la. Sus bit la, rezo ofisyèl la, monchè. So, m ta frape frè a, bon, just m pa pral nan frape. La, li pral rele zen, li pral rele tole. La, li pral rele bif kounya. Mwen m pa la pou bif mwen menm. M pa la pou bif. M la pou lapè. Guys, m renmen nou anpil. M pa kwè m ap, bon, jan bagay la ye la, m pa t ap fè montaj videyo a non. Bon, genlè m ap fè montaj la jis pou mwen ka fè l parèt pi bèl. Ok guys, anpil lanmou. E pa bliye abòne a chanèl la, se Frè Ovens Messager a. Non, non. Chanèl sa se Frè Ovens TV. Nou wè Frè Ovens, men chanèl sa se Frè Ovens TV. Se la m lage videyo sou aktyalite. Aktivite k ap pase, ou konprann? E nou pral jwenn videyo komik sou li tou. M ap salye Macena, Macena komedyen, sa e frè pa m. M ap salye Depoze, e Pè Depoze, anpil love. Tout sa k bay love la, anpil love guys. Tout staff Okap la, m salye nou mesye. M ale, ke Bondye kapab beni nou guys. Pa bliye pataje videyo sa. Anpil lanmou.